Fi lèd, gwo tèt. Tèt ou pa menm penyen menm. M pral penyen cheri. Je t'aime. Je t'aime tou menm cheri a. Konn ma ou renmen w. M renmen w plis bebe. Sèlman m wè w la w ap fè bèl ti gason. Kote sa? Ah, depi m di w cheri. Poko, kiyès sa ki bò kote w la cheri? Ah, Lil Zla wi. Lil Zla, jan ti gason sa tripotay? Non, se pa pale. Pa byen fè. Depi w di m, tan yo di m li tripotay anpil. Bebe, genlè m plis sansib pou ou ke madanm ou. Konbyen fwa m di w pa pale m de madanm mwen? M ap pale avè w, pa pale m de madanm mwen, pa rantre nan bagay mwen a madanm mwen, ou menm ou apa madanm mwen, pa pale m de madanm mwen, pa kite madanm mwen janm sot nan bouch ou. Bagay sa yo, non, e pa fache m fache, men pa pale m de madanm mwen, m di w sa deja. Pa fache cheri. Ou avè m, jere pati pa w. Madanm mwen apa, ou menm jere pati pa w la, ou pa pale de madanm mwen. Ok bebe, m ka chante pou ou? Ou ka chante cheri, m pa anpeche w non. Ou son bon pilòt. Et il n'y a aucune autre sur la terre ki ka fè m santi m jan m santi m. Mari moun yo t pilòt la, mari moun yo t tounen pilòt. Mari moun yo tounen pilòt. Chache mari pa w, chache mari pa w. Chache pilòt pa w, chache pilòt pa w. Sa m t ap di w la bebe? Ki bon, madanm ou tou wi banm manje wi, kote m konnen l. Cheri pa okipe misye, pa, konsa misye ye. Kote m konnen l. Chache pilòt pa w, vòlè pilòt. Ay nou, vòlè pilòt, vòlè pilòt. Apèn moun ap pale de ou m ap plede menn. E m ap rele w bebe. Dakò. Sa w fè m la menn? Si m ap bwote dlo pou moun m pap ka nan baz la. Nan yo fè baz yo wi. E chak jou yo fè manje lakay yo? Nan baz la? Chak jou nou bouyi lam. Chak jou nou bouyi lam? Men lakay nou, fò te di l ap bouyi sa. W ap blaze l wi. Men lakay nou, kisa w konn wè? Nou gade, nou bouyi lam, nou bouyi lam maten, nou fè ji lam apremidi. Zanmi, ou pa prale. Okipe w tande. Se sa mwen, chak moun gon bagay yo fè nan vi yo regrèt wi frè. Chak moun. Chak moun monchè, mwen grenn bagay m fè nan vi m baz, m tèlman regrèt. Chè men, èske w te konnen grann mwen? Ou konn granmoun sa yo pa konn anyen nan telefòn. Kounye a, m razè yon lè men. E, nan m al sou telefòn li an. Nan moman m konnen l bezwen fè apèl. Telefòn grann mwen ou pran? Telefòn grann mwen monchè. A, ou pa t gen yon goud? M pa gen goud monchè, pye m mare. Bon mare a. Epòk sa a, nou fè yon spageti san anyen. Ok. Epi, m pran telefòn nan men, m mete l sou mòd avyon. Kounye a lè l byen fè apèl, tout sa l fè apèl pa ka fèt, m di li rezo a kale. Mwen telefòn grann mwen sou mòd avyon, m di li rezo a kale. M di li rezo a kale, frè. Sa l fè? Li ban m 150 dola. M di l m pral chache rezo a anba raje pou li. Ay, la pran 150 dola nan men grann ou pral dèyè rezo pou li. Tout anba raje, anba bannann ap chache rezo a pou li, e ou menm? N ap retire l sou mòd avyon, pote l ba li. Ou pran 150 dola? Sa pou m fè, monchè? Ou gen jijman apa Bondye. W a mande padon. Chak jou m ap mande padon, chak jou m ap mande Bondye padon peche m. M te mare, m fè l, m fè l nèt. M te fè grann mwen bagay tou. Mwen m konnen pa yon bagay. Chak fwa m rete bala domine m. Sa l ye la? Wè si grann mwen pa t gentan mouri, m t ap mande l padon. Chak lè bagay la rete. Si wi. M konnen w ap fè bagay. Ou p ap pa foure dwèt nan manje l. On lè. Menm prèske menm bagay la tou. On lè, m grangou. M mezi manje yon spageti. On lè m renmen spageti. M mezi manje tout sa m vle m manje spageti, m pa ka manje spageti an. M pa gen goud. Men, e Bondye ap padone m, wi, pa fòt mwen non, Bondye ap wè kè m, Bondye ap wè kè m. Bondye ap wè kè m, l ap padone m, paske jou sa m te grangou. M al sou telefòn grann mwen an. Ou toujou grangou. M toujou grangou, tout moun grangou. M al sou telefòn grann mwen an. M desann liminozite grann mwen a zewo. Desann li plat, li vin nwè. M fè grann mwen pa ka wè. Sitou nan lajounen. Mwen menm grann mwen te bezwen linèt pou l wè. M desann liminozite telefòn grann mwen a zewo. M fè telefòn nan vin nwa, ekran an vin nwa, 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 nwa. Epi m mete, m depoze l la. Epi w mete l sou mòd sonb. Wi, mòd aprèmidi m mete l sou mòd aprèmidi pou l pa wè. Grann mwen vini. Grann mwen chache l pa ka wè. Tout sa grann mwen pase li wè telefòn nan ekran an nwa. Li di, Izla! M di wi grann. Li di kote w ye la? M di m la. Li di pa m pa wè nan telefòn nan. M di grann ou pa wè ekran an kale? M di grann ou pa wè ekran an kale? Grann mwen te ban m 1000 goud m al dèyè ekran an pou li. Mande Bondye padon. Ou fon vire a telefòn nan. M fon vire epi minik. M moute liminozite a mete l a 100. Si w konn solèy midi, grann mwen kontan. Mande Bondye padon, Bondye wè, Bondye wè pa fot mwen. Grangou m te grangou. Pa gen moun ki pa fè grann yon aksyon non. Pa gen moun ki pa fè grann yon aksyon non men. Men grann mwen te renmen m anpil tou. Bonswa. Bonswa, Katarina rele Ina. Zla. E w pa reponn. Bonswa. E kote m te vin la wi? Sa w gen la? Oh. Wi, ban m di w non. On ti dlo m te bezwen, wi. Ti dlo w te bezwen? Wi. Kòman sa? Non, Zla gentan konprann lè m di l on ti dlo m te bezwen. Ou konnen, e Zla toujou ban m dlo. Ou ta rele m sou kote, ou rele m pami lapiblik. Te m pami lapiblik. Ou pa di w kite bay sa? Wi, m kite bay boutèy dlo pou moun sa, wi. Mwen retrèt, mwen retrèt. Mwen retrèt nan boutèy dlo depi. Kilè ou kite bagay sa la, Zla? Yo kwè tout ou di w kite bagay sa, se paske ou konprann, nèg yo kontan nou bagay pou ou, paske ou pa nan fè bagay sa. Depi aprè m pa wè w. Nèg yo rele m nan baz la, dènyèman. Yo fè yon reyinyon avè m. Antouka, swa m kite zòn nan, oubyen m sispann bote dlo pou moun nan zòn nan. Zla, ban m di w. Zla, pa okipe l tande. Li menm e afè bon l ye. Paran l bon chak jou yo fè, chak jou yo fè manje lakay li tande. Nou pa ba l manje lè n fè manje a? E chak jou nou fè manje? Yo di si m ap bote dlo pou moun m pap ka nan baz la. Men yo fè baz yo wi. E chak jou yo fè manje lakay yo? Nan baz la? Chak jou nou bouyi lam. Chak jou nou bouyi lam? Wi. Men lakay nou, fò te di lam nou bouyi sa. Wè cheri, w ap blaze nou. Men lakay nou, kisa w konn wè? Nou gade, nou bouyi lam, nou bouyi lam maten, nou fè ji lam apremidi. Zanmi, ou pa prale. Okipe yo tande. Okipe yo. Menm lè y ap manje nan baz lakay yo lè yo rive la. Kòman l pa fè wonn pòt la? Dlo a pou fè manje? Wi. Karaktè ni a pap janm gen karaktè jèn gason li menm. Mesye, ban m yon dènye chans. Non. Sonje m di w pa okipe yo la, pa, e pa yo, pa okipe l. Sonje m di w pa okipe l. Epi tou, ou bezwen dlo, m ba flèv de Latibonit, m ba pelig. Alèz. M ba pelig. Alèz. M ba pelig, m ba pelig. Kounya ou kite moun ap moute tèt ou. M ba pelig, m ba flèv de Latibonit. Ou kite l ap moute tèt ou. Zla, sonje premye grenn lapli ki te fè mayi an leve a. Mayi an gentan bon, m kase mayi an lontan. Mayi an gentan bon lontan sa. Mayi an kase l ap kase kounya. L ap bay lapli yon grenn mayi pou pèmèt li sa. Ok. E sa w di? Wi. M pa ka, m pa ka, m pa ka nan bote dlo. E sa w di Zla? Pa bliye. Wi, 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 kèk diri a poul l ap fè lakay li a, l ap vin dèyè m la. Wè? Sa va, oh. Wè, sonje sa w di jodi a. Tande byen sa m ap di w la. Sonje sa w di jodi a. M vin dèyè w pral dèyè dlo, ou okipe moun, ou pa vle al dèyè dlo a mwen. Men, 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 take my collet, take my collet. Take my collet. Tande sa m ap di w la, tande. Take my collet. Wè, menm jan w wè Donald Trump ap siyen pou imigran pa antre nan peyi la ilegal, e konsa lakay la ap ye pou ou. Prizon. N ap ret Meksik. N ap siyen pou nou mete? N ap ret Ou pa ap antre. Wi, m ap ret Meksik. Men Meksik, m ap ret Meksik. W ap ret Meksik? Wi, m ap ret Meksik. Enben oke, apre de jodi a, tout aplikasyon yo nèt fèmen pou ou. E sèl sa m te ka di w. Fè. Mèt ale. Enben oke. Mèt ale. Oke. Mèt ale. Li resi fon kou vre. Sa vre. Ah, m resi jwenn zla vre. Monchè met sa. Kote l fè la? Mwen pou m al di Zla vin pran ti dlo mwen, epi Zla fè m sa. Grangou konn ap touye l e mwen pou sove l, epi e mwen Zla fè sa. Oh oh, kote w pral avèk sa yo la? Nan dlo a m prale wi. Nan dlo a, tanpri mwen wi, al met afè m anndan, tanpri pou mwen. Ou pa konn jwe. Kòman sa m pa konn jwe a? Gade yon prank. Gade yon prank m pran. Mwen menm m t ap pran yon prank. Mwen menm m t ap pran yon prank. Depi aprè m te di konsa veye zo m ap pran yon prank. A rele w prank. Ou pa konn sou rezo a? M pa konnen l, m pa konnen l. Men e yon prank m pran w. A di m moutre w m fache, m moutre w m pa swa al nan dlo. E met mare konbinezon m fè zanmi m yo moute tèt mwen wi pou m ka pran yon prank wi. Yon prank wi. Wi yon prank. Gad ti la mesye. Pou li l panse l bon sou mwen wi.